Fè moun respekte w. Viv avèk respè. Nan kèlkeswa sa w ye, nan kèlkeswa aktivite, kèlkeswa ka gwoup, fè moun respekte w. Jeneralman, lòm nan, li pa gen tandans respekte moun. Pafwa tou gen moun ki konn teste lòt moun pou yo wè èske moun sa se yon moun ke moun respekte. Ebyen ou menm, sou nenpòt fòm, fè moun respekte w. Respè se youn nan bagay ki pi enpòtan nan lavi. Si ou pa gen respè, ou pèdi yon pakèt bagay. Donk, gon pakèt bagay pafwa ki rive w, ou poze tèt ou kesyon kijan yo fè rive w. Men si ke ou se yon moun ki te respekte yo, yo pa t ap rive w. Men gen fason ke ou menm ou ka fè moun respekte w. L ap bezwen yon ti travay, l ap bezwen yon ti efò de plis. Ou konnen, bon, nou pral ba w 8 fason ke ou kapab fè moun respekte w. 8 atitid oubyen aksyon ke ou sipoze fè. Ok? 8 atitid ke ou sipoze genyen oubyen aksyon ke ou sipoze fè ki pou fè moun respekte w. Premye bagay ke w ap bezwen pou fè pou moun respekte w se respekte tèt ou. Si ou pa respekte tèt ou, pa gen moun k ap respekte w. Respekte tèt ou ap mande pou w prepare w, pou w travay sou tèt ou, pou w li, pou w fè egzèsis fizik. Sa vle di pou w prepare, ok, sante fizik ou. Prepare sante mantal ou. Kontwole emosyon ou. Men sa yo mande pou w li, ok, pou w fè egzèsis. Sa yo mande pou w aprann konnen kisa ke w ap manje, kisa ke w ap itilize, ok, ki ka gen enpak sou sante w, eksetera, ki kapab pèmèt ke ou se yon moun ki gen ase enèji pou ke kèlkeswa kote w ye a, ou ka santi ke w gen enèji ase, ok, pou w pa montre feblès devan moun. Donk, jeneralman, lòm toujou ap gade sou feblès ou pou yo derespekte w. Mon ami, li mande pou fè yon efò. Sa vle di ke travay sou tèt ou. Fè de ou menm yon meyè moun pou ke moun kapab respekte w. Se trè, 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 trè enpòtan. Dezyèm bagay, konn limit ou. Si ou gon moun, yon zanmi, yon kòlèg, li pa envite w nan afè prive l, pa antre ladan l. Menm lè l ap pale avèk lòt moun de sitiyasyon fanmi l, mari l, madanm li, pitit li, depi l pa envite w, pa antre ladan l. Paske otomatikman ou antre san ou pa t envite. Donk li trè fasil pou moun nan riposte, li trè fasil pou moun nan di, ok m pa t envite w. La ou pèdi respè w. E pa gen fason ke w pral repare sa. Ekskiz pa ka repare l. Donk, li enpòtan pou ke ou konn limit ou. Pa pase akote de sa. Donk, twazyèmman, pa janm pè moun. Pa janm pè moun, kèlkeswa moun li a, kèlkeswa ran sosyal moun nan, kèlkeswa sa moun nan posede, pa janm pè moun. Kèlkeswa nivo moun nan, pa janm pè moun. Toujou gen kapasite pou gade moun nan je. Depi w pa ka gade moun nan je, moun nan gentan wè ke w se yon moun ki trè vilnerab. Li gentan wè ke w se yon moun ki, ok, ke respè li trè fasil pou w pa jwenn sa. Rasire w ke ou pa janm pè moun. E se sa k fè li mande tou pou w toujou fè sa k bon. Paske depi w fè sa k bon, w ap kapab kanpe, ok, avèk fyète, avèk kouraj dèyè sa ke w te fè a. Paske depi ou pa fè sa k bon, ou pral genyen yon feblès, ou pral, ok, ou pral mete w nan pozisyon kote ke ou oblije bay manti. Donk, si ou pral bay manti, otomatikman, li trè fasil pou pèdi respè. Donk, fè sa k bon, poutèt lè ke ou vle kanpe dèyè sa ke ou te fè a, ou vle pran responsablite w pou pa gen okenn kontrent. Se trè, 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 trè enpòtan. Katriyèmman, pa toujou disponib. Ou konnen youn nan bagay ki fè ke moun pa respekte w pafwa, se paske depi yo bezwen w yo jwenn ou. Ou toujou la. Donk pou fè moun respekte w, fò w pa toujou disponib. Yon zanmi rele w a 9 è di swa, li di w monchè ann fè yon vire. Di aswè a monchè m pa disponib. Menm lè w pa t ap fè anyen lakay ou. Pran lè a repoze. Pa toujou disponib. Paske depi w toujou disponib, otomatikman moun konnen ke ou menm ou se yon moun ke tan w pa gen valè. Mwen menm, otrefwa, m te konsa. M te toujou okipe, byen si. Men depi yon zanmi ap fè yon aktivite, li envite m, m toujou prezan. E frè m, sè m, zanmi m, depi ke w gen sa a lakay ou, depi se konsa w ye, ou toujou disponib, otomatikman ou konsidere kòm yon moun ki vilnerab. Sa se youn nan karakteristik ou. Donk pa toujou disponib. Tan ou sipoze gen valè. Ou gen randevou avèk yon moun a 2 zè. Se a 2 zè 30 moun nan vini, moun nan pa sipoze jwenn ou. Ou pa disponib ankò. Paske, si moun nan vini a 2 zè, moun nan vini a 3 zè, donk se lè sa ou menm l ap vin jwenn ou, oubyen se lè sa nan pwen de rankont la, se lè sa moun nan ap vini. Ok, moun nan otomatikman panse ke ou se yon moun ki gen tan pou gaspiye. Depi lè an rive, moun nan pa vini, ale. Mwen konnen ke sa a li pa aplike tout kote. Paske ann di si ou gen randevou avèk yon moun ke ou ta pral chèche yon opòtinite, se yon djòb, eksetera, oubyen yon lòt bagay ki trè enpòtan. Eskize. Donk, e inè de tan, dezè de tan, li gen dwa pa reprezante anyen. Ou pa oblije ale. Si ou se yon moun ki ta chèche yon djòb, pa egzanp, ou rive nan biwo a, moun ki pou ba w djòb lan, ok, li rive an reta. Ou oblije ret tann li. Ou oblije ret tann li paske ou bezwen djòb la. Men, sa m vle w konprann tou, se pa toutan moun panse ke tan w pa gen valè. Paske, ann pran pa egzanp moun ke ou te al chèche djòb nan men l lan, petèt moun sa a li menm se yon moun ki trè okipe. Se yon moun ke li genyen lòt moun ke l t ap rankontre. Li gen yon ta de choz ke l te sipoze fè. Donk, pafwa li mande pou w pran ti pasyans. Men an majorite ka, li mande pou w ale. Paske depi w pa ale, otomatikman yo panse ke ou menm ou se yon moun ki gen tan. Pa met tèt ou nan pozisyon sa, pou moun panse ke tan w pa gen valè. Donk se trè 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 enpòtan. Senkyèmman, pataje valè w yo. Sa vle di kisa? Sa ke w kwè ladan l ki enpòtan pou ou. Pataje yo e valorize yo. An pran pa egzanp, si w se yon moun ki nan yon, ki fè pati de yon relijyon pa egzanp. Sa gen dwa pi kouran, paske gen dwa gen plis lòt egzanp ke m te kapab pran, men mwen pran sa petèt li gen dwa pi kouran. Ann di pa egzanp, ou se yon moun ki fè pati de yon relijyon. Bon, gen bagay ou di, bon, ou menm sa, m p ap fè l. M p ap, ok, m p ap met sa nan bouch mwen, m p ap fimen, m p ap bwè, m p ap met jan de bagay sa yo sou mwen, eksetera. Epi ou gen yon gwoup de zanmi ki envite w, epi yo di, bon, e, you know, tout moun la a ap fè sa, tout moun ap fè sa, tout moun ap fè sa, ou menm, ou ka fè l tou. Ok, ou sipoze gen ase kran pou di non. E si w panse ke w se yon moun ki ase fèb ke moun ka enfliyanse trè souvan, prefere ke ou pa ale oubyen ou pa gen zanmi sa yo. Paske ou genyen valè ke w ap pwoteje. Epi tou fò w eksprime l, fò w di men rezon ki fè ke mwen menm mwen p ap fè sa. Ou pataje valè lan. Pa neglije fè sa. 6, Pa janm kouri aprè moun. Pa janm kouri aprè moun. Sa se youn nan bagay ke pou evite, ki trè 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 enpòtan pou ou. Depi ou nan kouri aprè moun, ou pap gen respè. Kèlkeswa moun ki bò kote w la, kèlkeswa moun ou avè an, kèlkeswa moun ki nan vi w la, depi moun nan vle ale, kite l ale. Depi moun nan vle ale, kite l ale. Pa bliye ke nou tout ki la a, nou gen dwa pran menm direksyon, men nou genyen destinasyon diferan. Moun ki avè w la pa vle di ke se menm kote nou prale, se menm kote n ap rive. Moun nan gen dwa gen destinasyon pa l. Donk, si l vle ale, se paske li pa t pou ou. Li pa t fèt pou l te rete bò kote w. Se kite l ale. Ou pa ka fòse l rete. Si w fòse l rete, konsekans lan se ou k ap peye l. Paske li kapab rete pandan kèlke jou, li ka rete jodi a, demen, aprè demen. Men l prale kanmenm. Li te rete paske ou te mande l pou l te rete. Men gon pakèt bagay ke w pral fè, gon pakèt efò ke w pral fè. Malgre w fè tout efò sa yo, ou p ap ka fè l rete. Paske li menm pèsonèlman, li te deja vle ale. Plan l se ale. Destinasyon l se yon lòt kote. Donk pa fòse moun rete. Si w vle gen respè, pa fòse moun nan rete. Kite moun nan li menm li. Pa bliye ke nan vi sa a, chak moun ap defann yon bagay ke yo rele enterè pèsonèl. Donk, sa w wè moun nan vle fè jodi an, l ap fè l kanmenm. Li vle ale jodi an, ou mande l pou l rete, li prale kanmenm. E depi se ou k mande l pou l rete, ou gon pakèt efò ke w pral bezwen pou fè, ki p ap menm reprezante sa ke li menm, ki p ap menm, ki p ap pèmèt, ki p ap fè l chanje davi. Paske nan mind li, la a pa plas li. Se trè enpòtan. Donk, e 7. Kenbe yon pati nan lavi w prive. Mezanmi, jodi an, mwen wè tout moun mete tout bagay sou entènèt. Pa gen anyen ki entim, pa gen anyen ki prive, pa gen anyen ki kache. Moun nan mete afè papa l sou entènèt, afè pitit li sou entènèt, afè manman l sou entènèt, afè mari l sou entènèt, afè madanm li sou entènèt, afè tout fanmi l sou entènèt. Donk, li ekspoze. Yon moun pa t pran, yon moun pa t ouvri pòt pou l antre lakay ou. Sepandan, li konn sa k anndan lakay ou. Paske w mete l sou entènèt. Kijan w pral fè gen respè si w met tout bagay sou entènèt? Non. Si w bezwen gen respè, menm lè w gen lajan, gen bagay ou pa ka mete sou entènèt. Gen bagay ou pa ka afiche. Paske otomatikman w fè yo. Ou mete tèt ou nan yon pozisyon ki trè difisil. Paske respè a, ou pap jwenn li a 100 pou 100. Li redui konplètman. Paske ou mete tout bagay ou deyò a pou tout moun wè. Men se trè enpòtan. E lò ke ou fin pèdi respè sa yo, ou pap ka achte l ankò avèk kèlkeswa sa ke ou genyen an. Mon ami, m gen dwa pa m gen dwa pa petèt meyè moun ki pou ba w konsèy. Li pral depan de ou menm. Men m ap di w sa. Respè. Si ke ou menm, ou pa pèmèt ke ou jwenn li, ou pap jwenn li. Yo pap ba ou l. Se pa fasil y ap ba ou l. Menm lè ke ou nan yon milye kote w ap travay, se konpòtman w ki pral pèmèt ke moun respekte w. Se pa rapò a sa ke w fè, pa rapò a atitid ou ki pral pèmèt ke moun respekte w. Se trè enpòtan. E dènye pwen, otreman di, uityèm pwen, pou fè moun respekte w, se travay. Travay pou gen mwayen. Travay pou genyen posiblite pou ke ou reponn a bezwen w. Travay pou fè lajan. Depi ke ou gon bagay ke w ap fè pou rantre lajan, moun ap respekte w. Paske ou p ap depann de moun. W ap gen posiblite pou reponn a bezwen w. Donk, si ou pa fè sa, ou pral mete tèt ou nan yon pozisyon kote ke moun pral ba ou. Ou pral oblije nan mande moun. E depi w nan mande moun, moun pa respekte w. Frè m, fè m konfyans. Moun pa renmen lè w ap mande yo lajan. Moun pa renmen lè chak fwa ke w bezwen yon sèvis se yo menm pou adrese. Yo renmen lè ke ou menm w ap fè yon efò. Sa pa vle di ke yo p ap sipòte w, men yo renmen lè ke ou menm w ap fè yon efò. Menm lè l piti, chèche yon travay. Ok? Donk, fè yon mwayen, kreye yon mwayen ki jis. Fè yon aktivite, travay pou fè kòb. Paske depi w pa fè sa, otomatikman tout moun gentan panse ke ou se yon moun ki la, se moun k ap ba w. La a ou pèdi respè. Se trè enpòtan. Donk, pito ou se yon moun ki gen posiblite pou bay ke se moun k ap ba w. Pito se moun k ap bay la ke se ou menm k ap resevwa. Paske moun k ap bay, an majorite ka, yo pa respekte moun k ap resevwa a. Yo gen yon pye sou ou. Pran konsèy sa a, l ap enpòtan anpil. Fè m konfyans. L ap enpòtan depi w pran l. Travay, mezanmi. Travay. Pa janm bouke travay. Pa janm bouke amelyore w. Pa janm bouke fè de ou menm yon meyè moun. Konsa, respè a p ap pase de kote. Mwen espere ti dyalòg sa a, Li rive sou ou, w aprann de li. Mwen espere menm yon sèl w ap adopte ladan. Mwen menm, mwen adopte plizyè. Mwen jwenn rezilta. Ok? Kenbe fèm. Bless.